a gen rese, m pa gen kontwòl nou nan bren an menm non rese. A ba nou, a ba nou menm. N ap kale fresh nou gad bèl sandal nou. A ki bò sa menm? Sa e fresh ye menm. Ki bò? Se, an palan de sa mesye, ou konnen m te gen pou m al Sendomeng? M pran elikoptè baz, lè m rive sou lamè, al pran pàn avè m baz. Li fè bak avè m wi. Oh, li fè bak avè w menm? Zanmi m, m al benyen mesye, lan yon plaj mesye, m ap byen pase la, m ap byen pase, m ap byen pase, m lan pisin m ap byen pase. Soti m soti zanmi m, m tèlman swe. Hey! Èske ou pa konprann? M tèlman swe. E la mesye. Anvan e pote m nan kay la. Talè. Blag w ap bay? A bay se m ap pale avè w men. Anben ok men. M Anvan e pote m nan kay la men. Nya pa gen moun. Sèl mwen k nan kay la. Kraze mwen. Rèd rèd! Tande rèd la mesye, m pran lapwèt, mesye, m bat lapwèt, m bat lapwèt mesye. Lè m gade m wè 5 timoun vole. 5 timoun, 5 timoun vole? Mesye, men mwen, men mwen, men mwen. Oh, sa gen, oh! Nou gen moun nan baz la, nou gen moun nan baz la, avanse, avanse, gen moun nan baz la. Gen moun nan baz la. Gen. Yeah. Mwen di nou bagay la mesye, sa terib anpil mesye. 2021 sa pa vin pou lapè non mesye. M tande sa vre. 2021 men. M tande sa vre men. Mesye, an tande, tande, tande. Ah, non, pale pi fò. Talè, èske si m di nou sa, nou p ap di moun sa, mesye? Non, non, nou pa di moun sa. Nou pa bwè ti dlo? Nou pa vin pou lapè, mesye. M pral di nou yon bagay. Sa vle di, ou konnen papa m, ou konnen yon kiltivatè. Li plante pwa l wè sa l bay. Lè m di papa m, m ap plante 3 gode dlo m wè sa l bay. Depi m plante, li rekòlte 4 pisin 57 lanmè, mesye. Langèt manman. Ale, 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 sa, sa, m tou al.